Hello guys, olye ke nou ajoute pwodwi, n ap pral chwazi metòd n ap itilize pou nou voye pwodwi yo, pou nou fè shipping, pou nou voye pwodwi yo bay moun nan. E kòm nou deja wè nou, mwen konekte la, yo salye m, hello PF. E m ap jis klike sou seller dashboard pou l voye m sou dashboard mwen an. Ok. Pou nou, I'm sorry. Pou nou itilize shipping nan, nou prale la nan settings oubyen paramètres, si se an fransè li ye. N ap klike sou li. M ap eseye voye l an fransè pou mwen menm, mwen plis alèz. So, byen ke m abitye ansanm avèk tèm anglè yo. Ok. La, nou prale sou ekspedisyon, ki vle di shipping an fransè. Ok. Kisa n pral fè la? Nou kapab remake genyen Repiblik Dominikèn, genyen Ayiti, genyen Etazini, l'ordre des éléments n'est pas important. E nòmalman Ayiti ta sipoze anlè tèt paske se makèt ayisyen, men li pa enpòtan vrèman. E nou gen Repiblik Dominikèn, Ayiti, Etazini, Chili, epi Brezil. Paske peyi sa yo se peyi ki plis frekante pa Ayisyen. Nou kòmanse ansanm avèk peyi sa yo e sèlman. Sa vle di si w nan yon lòt peyi, li kapab enposib pou w fonksyone sou makèt ayisyen pou le moman, byen ke nou vize le mond. Kisa n ap fè? Kisa nou dwe konnen? Si ke ou Repiblik Dominikèn, ou bezwen fè biznis sèlman pou Repiblik Dominikèn, sa vle di ou pa anvi e voye pwodwi, pa egzanp, nan lòt peyi, w ap jis konfigire sèl Repiblik Dominikèn nan. Si toutfwa se Ayiti ou ye tou, ou pa gen posiblite pou voye pwodwi yo nan lòt peyi, w ap jis konfigire sèlman pou Ayiti an. Si se Etazini ou ye tou, w ap fè sa sèlman pou Etazini. E si toutfwa ou pa vle ekspedye entènasyonal, sou entènasyonal. Donk, men si toutfwa tou, ou Repiblik Dominikèn, ou anvi fè biznis ansanm avèk Ayiti, w ap fè ni pou Repiblik Dominikèn, ni pou Ayiti. Si ou Etazini, ou gen posiblite pou livre nan tou lè 4 lòt peyi yo, w ap konfigire tou lè 4 lòt peyi yo. Mwen menm, mwen Repiblik Dominikèn, epi mwen gen posiblite pou m voye Ayiti egalman, m ap konfigire 2 sa yo, Repiblik Dominikèn e Ayiti. La, Repiblik Dominikèn, aucune méthode trouvée, aucune méthode d'expédition trouvée, donk m ap ajoute yon, une méthode d'expédition. Ok, kisa m fè la? Lè m rive la, mwen ap jis vin desann la, mwen ajoute une méthode d'expédition. M ap chwazi méthode d'expédition an. E genyen free shipping ki se livrezon gratuit lan, collect local ki se moun nan kapab deplase vin pran pwodwi a nan men w, nan store kote ou ye an, si toutfwa ou gen yon store fizik. Moun nan kapab deplase vin pran l. Pou 2 sa yo, moun nan p ap peye. Moun nan p ap peye pou livrezon gratuit lan, li p ap peye pou collect local la ki se local pick up. E men ki diferans yo genyen? Diferans yo genyen an, livrezon gratuit la, moun nan p ap peye, men se ou k ap pote pwodwi a ba li. Collect local la, moun nan p ap peye, men se li k ap vin chèche pwodwi li. Fòfè an, se la n ap konfigire l avan, sa moun nan ap peye nòmalman pou li. Donk, nou ap ajoute méthode d'expédition sa. Ok, kounye a n ap modifye l pou nou di men konbyen kòb moun nan ap bay. Pa egzanp, si moun nan ap achte 5 pwodwi, si toutfwa w ap livre pwodwi sa yo a 2 dola, w ap mete 2, Miltipliye pa kantite. Ok. Konsa tou, ou kapab jis chwazi yon tarif. Pa egzanp, ou ka mete 5 dola. Anrejistre paramèt. Si ou vle, ou ka bay shipping sa yon lòt non. Ou ka di shipping 7 jou oubyen livrezon 7 jou. Pa egzanp, si moun nan peye, chwazi livrezon sa, ebyen, l ap pran 7 jou pou l jwenn li. Nou p ap bay livrezon gratwit nan moman an la. N ap fè. Donk, si moun nan pran yon pwodui, l ap peye 2 dola pou livre l. Si l pran 2 pwodui, l ap peye 4 dola pou livre l. E konsa. Konsa tou, nou ka mete moun nan peye 7 dola pou livre kèlkeswa kantite pwodui a. Men li pa avantaje. Donk, n ap fè l pa kantite moun nan achte a. Ok, n ap anrejistre. Ok. Ok. N ap pral ajoute yon lòt metòd d'ekspedisyon. Fwa sa, nou pral pran kolèk lokal la pou moun nan ka vin chèche pwodui a. Pou kolèk lokal la egalman, moun nan pa gen yon kou, li pa gen kòb l ap bay. N ap just ajoute sa. Nou save. Men avan nou save, fò ke nou seleksyone ki kote. Non, nòmalman se pou Repiblik Dominikèn. Si toutfwa nou bezwen, gen kèk kote espesyalman nou vle livre, pa egzanp, mwen Santo Domingo, si m bezwen fè biznis ak sèl moun Santo Domingo, m ap jis klike la, m ekri Santo Domingo, m chwazi l. Donk, tout rès kote Santo Domingo yo p ap ka ajoute pwodui m nan panye. Donk, m retire l la, m pa limite tèt mwen, se tout Santo Domingo m ap bay sèvis. Epi m ap save. N a pral fè l pou Ayiti menm jan an. Swiv byen, mezanmi, m swete ke nou pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. E n ap fè pou Ayiti, ajoute, ok, ajoute une méthode d'expédition. M ap pran fòfè an, m ka mete pou menm bagay la. M ap modifye, lè m fin kreye li, m ka mete shipping, oubyen livrezon. Si w Ayiti, pa egzanp, w ap fè livrezon an pi rapid, ou ka mete livrezon 3 jou, 1 dola 50 miltipliye pa chak grenn pwodui. Kantite. Ou anrejistre paramèt. N ap pral, nou pa, ok, anrejistre paramèt. Nou prale ajoute yon lòt metòd ki se local pickup. Local pickup. Epi, m pral montre nou kijan pou nou ajoute livrezon gratwit. Ajoute metòd. Nou pa menm bezwen al modifye l, n ap kite l, nou pa bezwen fè sa. Donk, si mwen menm m ap fè moun Ayiti yo jwenn pwodui gratis, m ka jis ajoute une méthode d'expédition epi m mete livrezon gratwit. Men livrezon gratwit la, kisa ki pral vin rive? L ap pran plis jou. Oudimwens, nou ka di men konbyen kòb pou achte pou jwenn livrezon gratwit. Konbyen kòb? Pa egzanp, si moun nan achte rive nan 100 dola, moun nan ap jwenn livrezon gratwit. Men n ap tou presize moun nan tou, l ap pran 10 jou pou l jwenn pwodui a. Sa se egzanp. Ou menm ki konnen kijan w ap ka livre kliyan an pwodui ou menm w ap ofri a. Ok? Si toutfwa pou shipping nan nou gen ti pwoblèm, nou kapab toujou kontakte Makèt Ayisyen sou nimewo telefòn yo. N ap bay èd tout tan nou kapab. Fòk Ayiti nan lòt nivo nan sa ki gen rapò avèk mache an liy. Save changes. Ok. La, jan m te di an, nou t ap fè sèlman pou 2 peyi yo. Donk, n ap kanpe videyo sa, nou pral ajoute pwodui nan lòt videyo a. Thank you, guys.